manje, moun pa ka manje. Bagay yo chè. Fò aji sou pri yo, bay enflasyon k ap moute, bagay sa fò n aji sou yo. E yo pwoblèm moun nan moman an. Bonjou Ayiti, bonjou lemond. Nou retounen ankò ak jounal ki pi cho nan moman an, ki se 7 Segonn Enfo. Kote gen yon sitiyasyon k ap devlope nan lari a ki se peyi lòk, nou gen korespondan nou Selecta nan lari a ki pral ba nou plis detay sou sitiyasyon k ap devlope a. Tèt Selecta, alo? Wi Gucci, nou nan lari an la, pèp la ap manifeste. Sitiyasyon an trè terib, trè konplike. Pran fò tande revandikasyon pèp la. Pèp la bouke ak prezidan kowonpi sa yo. Nou bouke ak boujwa malonèt sa yo. Yo polize tout medya pou anpeche je pèp la kale. Nou di aba! Selecta, Selecta! Nou gen oditè sou 37 18 32 13 la. Oditè, alo? Alo? Alo, se prezidan Jovenel Moïse, m kontan rele nan emisyon lan, tande m. Pèp ayisyen mwen salye nou ak anpil tristès. Se vre nap joure m jije m map reponn ak sajès. Di m pa respekte pwomès mwen wi son move jès men si n te nan plas mwen n tap wè jan la gen feblès. Se premye pèp nwa ki lib men n pa gon direksyon. Pase lidè sou lidè pa janm gon solisyon. Pwoblèm nan se nan nou l ye fòk nou pran desizyon. Koz Ayiti soufri ase fò n panse on lòt fason. Pou sa chanje m pap ka fè l pou kò m se ak nou ak boujwa yo. Pou yo envesti fòk gen asirans biznis yo. Lè nou ap revandike fò n pa kraze bagay yo. Pou lòt peyi ka fè n konfyans ak envestisè yo. Mwen pou m pran kontwòl leta ak lajistis pra strikteman. Lè yo pran nan koripsyon gwo prizon plis dedomajman. E m vle tout opozisyon vin met avè m pou n fon bon plan. Koz nou tout se ayisyen se nan linyon pou gen chanjman. Mèsi Ekselans, nou te kontan resevwa w nan gwo toto emisyon sa jodi a. Nou kontan apwòch ou te fè avèk popilasyon an. Nou gon moun sou 46 lan, alo? 46 alo? Alo, alo! Mwen se Boulos, tout moun konnen m son antreprenè. Ayiti se peyi m si m ta di n jan m renmen l nou pap kwè. Nou mize sou sa y ap di fè nou ap aji ak kòlè pandan chak sa k vle envesti toujou ap fè bak koz li pè. Peyi chaje ane l ap soufri koz pa gen lidè. Prèske tout nan koripsyon yo pap sakrifye pou n wè klè. Depi tann dat n ap vote yon bann nèg de nou ki pa kyè menm pou nonmen on premye minis fò ba yo chak yon ministè. Jodi a mwen repanse mwen vle m gon lòt vi diferan. Mwen vle kreye plis travay men fòk mwen wè asirans lan. Si 7 nou fè m anpil mal sèt fwa si panse yon lòt jan. Prezidan fò w pran desizyon ak nèg k ap gaspiye lajan. Ayiti se peyi pa n se nan linyon pou n gon vi mye. Menm boujwazi divize tout moun se fanmi yo vize. Nèg gaspiye kòb leta isi tankou se byen prive pandan lajistis ret bèbè l ap gade li pa janm pale. Mèsi Doktè Boulos. Nou te byen kontan tande pwendvi w nan emisyon an jodi a. M kwè ke tout popilasyon ap tande w. Pou n kontinye n ap pran lòt oditè. Alo? Wi, alo? Se Dimitri Vorbe, salye jounal 7 segond enfo. Pou panèl sa nou kreye pou moun ka bay doleyans yo. M ap tande nou lontan la, mwen konsène fò m ka di on mo pou Ayisyen ka dekouvri limyè sou tout sa y ap di yo. Pou m kòmanse, fò m di n Ayiti s on bon peyi. Li pa gon pèp twò vyolan e s on pèp tout pa pè soufri. Men gen 3 pouvwa isi, prèske tout nèg pa gen sousi lè yo gon plas anndan leta avè l yo vle rich pou lavi. Yo plante yon sistèm, menm lajistis pa ka pale. Met koripsyon nan medya pou je pèp la pa janm kale. Pyès pouvwa pa ka travay tèlman gen kolòn y ap jere pandan yo bliye yon nasyon de jou an jou k ap antere. Nou detwi granmoun, nou detwi jèn, nou menm detwi endikape. Kounya n kraze edikasyon te ka ba nou yon demen mye. Si n pa repanse, nan inyon pou n gen yon lòt vi, n ap jwenn pi jèn nan kenbe zam la ka pi rèd ke Somali. Ooh, mesye bagay la di! E si n pa dyaloge antre nou, bagay la p ap janm chanje, fò peyi a vanse. Nou gon lòt oditè, alo? Alo? Wi, alo, se Patrick Monsignac. Ban m di. Mwen rele nan emisyon sa e m gen bagay pou m pale. Fò m di n mwen se Ayisyen, tout sa k pozitif konsène. M s on reprezantan medya, peyi m malad fò m ka pale. Paske si m pa di yon mo, peyi sa ap fin antere. Dimitri Vorbe sot di on bèl pawòl sou koripsyon nan medya k ap avegle je pèp la pou n ka toujou ret nan fè nwa. An pasan, m ap salye ekip Karayib la k nan travay sa, plis lòt medya k ap batay pou n chache vye grenn nan sèk la. Sa m ap mande avèk tout nèg ki responsab fò n gen sousi. Nou pa ka viv nan peyi n pa janm panse pou n gon lòt vi. Plede pale tout jounen pandan peyi a ap fini. Pandan n fè anpil kòb la mechan n mechan fòk sa fini. M plede pase minis spò, kiyès nan yo ki janm fon stad? Pil minis agrikilti, pwodiksyon nasyonal malad. Sa m vle nan men boujwazi se fè izin pou n ekspòte. N ret la twòp nan enpòte ase koz pèp la ap kokobe. Ha! To, sa fè m plezi resevwa w wi. M kwè se pa on vwa moun fasil tande sou lèzond non. Sètadi ke bagay serye k ap regle mesye. Pou n kontinye. Alo? Alo, alo, wi alo. Se Moïse Jean Charles? Emisyon sa li enpòtan, m kwè tout peyi a branche, li lè li tan pou n gon lòt plan. Pouvwa boujwa k sot pale, mwen swete nou pa aloral, piske 200 zan n ap pale ke lafè avan l vin pi mal. Pou m byen di n, Leta isi pa kwè nan konpetans, kòmsi yo enmi pèp yo, tout ap fonksyone sou lòd blan. P ap janm kritike boujwa, mwen se pa yo ki pouvwa yo, men fòk nou sispann ran sa ki se envesti nan kanpay yo. Nou kraze magazen Leta pou n ka bay manje pri nou vle. Kraze tout izin koz richès la pi fyab nan enpòte. Chak palmantè gon ministè, kot kès Leta pral jwenn kòb vre pou yon peyi pa gen sante, pa gen manje, n ap gagote. M pa nwi pou dyalòg nasyonal, men fòk se pou peyi m vanse. M pa vle pyès nèg vin ofri m pòs, se pa pou sa batay la ye. Mwen vle laprès boujwa pouvwa, ann fè yon sèl pou n fè yon plan, paske pèp la soufri ase, li lè li tan pou n gen chanjman. Mòy, ou konn sa k fè m plezi nan emisyon jodi an? Se malgre ke ou prè pou dyalòg nasyonal la, men ou trè radikal, trè radikal, sa vrèman fè m plezi. Kòm lè a rive, n ap pran dènye oditè. Wi, alo? Alo? Bon, se Michel Martelly. M ap felisite ti mesye 7 segond yo pou bèl emisyon sa, k ap fè yon bèl travay nan peyi a. Men avan, fòk. Alo? Alo, prezidan? Alo? E malerezman, nou pèdi kontak avèk ansyen prezidan an. E lè a gentan rive sou nou, m panse nan pwochèn emisyon l ap gen plis tan pou l pale. M ap di mèsi ak Badji e MC Kotli ki t ap jere mannèv teknik yo. Gwo kout chapo a James Guy k toujou branche emisyon sa. N ap di tout moun babay a la pwochèn. DJ Badji. Nou la pou n pwoteje, nou la pou n pwoteje, nou la pou n bay sèvis, nou la pou n bay sèvis. Fòk Babilòn, fòk Babilòn, fòk, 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 fòk Babilòn, fòk Babilòn. N ap viv fò n fonksyone, n ap viv fò n fonksyone, fòk nou fè sa.